nou tou, anpil nèg jodi a kòmanse ap konstwi yon naratif, o kote prezidan sa a jwenn lajan. Ban m di nou byen, se de bagay yo te konn miltipliye yo pa 20, mwen menm jodi a, nou konn sa m fè? M fè, yo fè miltiplikasyon, mwen m demiltipliye yo. Ann pran egzanp santral sa a. Santral 6 megawat sa a k la a, si se gran manjè sa a yo te di yo konstwi l, li t ap koute m nenpòt 7 milyon dola. Nou konn konbyen l koute? Konplè, 1 milyon 400 mil dola. M demiltipliye l. Men kòb la kote l soti? Kote kòb la soti menm jan on kilomèt wout ou te konn ranje kò w pou leta klase nan pòch dèyè w 1 milyon 500 mil dola, jodi a kilomèt wout la nou menm nou peye l 150 mil dola nou peye l. Se pri sa n peye l. Si w pa vle touche l, retire kò w bay moun ki vle vin touche l. Paske lè yo peye w 150 mil dola a, men minis la la, kalkil nou fè sou 150 mil dola asfat la, fò n di kilomèt revètman an, sa vle di se pa kilomèt terasman, sa vle di lè wout la fin prepare pou y asfalte l, 150 mil dola. Lè nou fè kalkil la, yon kilomèt asfat nèg yo pwodui, li koute nèg yo anviwon 75 a 77 mil dola. Sa vle di sou chak kilomèt wout, nèg yo fè 73 mil dola benefis. Li pa ase pou yo non. Se pou yo te fè l 1 milyon 500 mil. Mwen m konnen nou fache mesye, men yon sèl bagay m di nou, pa fache avè m, men mèt bagay la, m pa moun pou nou fache pa pèp la. Pa fache avè m paske se yo ki te vote m ki fè jodi a m mande nou regleman, e bon regleman pa gate zanmi. Se menm jan ti regleman m mande nan afè APN nan, m pwofite, m pwofite, pa bliye jodi a 27. M te bay delè 27 pou ti monnen an, nou konnen te gen yon ti monnen, yon 19 milyon dola. Nou wè, ann fè yon ti egzèsis. Gon gwoup nèg ki gen 19 milyon dola nan men Leta nan men yo depi 2001. 2001, nan 2021, sa fè 20 tan. Tande. Santral sa a koute 1 milyon 400 mil dola. Divize 19 milyon pa 1 milyon 400 mil. Gade konben santral elektrik ki gen nan ti monnen k nan men nèg yo. Gen nenpòt 12 santral elektrik tankou sa k nan men yon gwoup nèg ki konprann se yo k Ayiti a. Mwen menm, anvan m pwofite tou. Non, yo gentan tande. M te bay delè, m te bay delè 27. M te bay delè 27. 27 jodi a, daprè nouvèl mwen pran, nan 19 milyon an, nèg yo gentan depoze 10 milyon. Sa vle di, yo pa t ka ban m, tande! Yo dwe 19 milyon depi 20 tan. M nèke samdi, anvan kanaval la, Pòdepè, m di mesye, ban m di nou byen. Depi nou pa peye m, premyèman, m ap met lis la deyò. Paske w konn nèg sa yo, yo pa renmen yo lonmen non yo non. Nou menm ti malere, nou nan pwoblèm nan. Sa vle di, m di m ap met lis la deyò, sa e premye bagay la. Dezyèmman, m rele direktè jeneral la, sa m pa t di nou li. M di ban m di w, depi nèg yo pa peye m, nèg ou konnen k p ap peye m nan, retire non nèg la, mete non w. Li di m kòman prezidan? M di sa vle di w tou ale w menm? Sa vle di al chèche bagay pèp la k nan men nèg yo, ti monnen an. Nan 15 jou, tande, nan 20 tan, nou pa t ka touche 19 milyon. Nan 15 jou, nou gentan touche 10 milyon. Gen 10 milyon sou kont lan. E m tou pwofite okazyon an pou m di, nèg yo konnen m pa, mesye m pa fache avè nou non. Nou konn bagay la e ti monnen an k nan men nou an. Lesansyèl, ti rès la, pa bliye, si nou pa pote l, lisans ki nan men nou an, m ap koupe l. Sa vle di n ap pèdi lisans lan. Asire nou rès monnen an n pote l. Pou n asire nou, paske mwen menm, m vin nan Pòtoprens, m te vin travay. M vin travay pou moun ki te ban m pouvwa. M ap distribye poto nan tout vil, nan tout komin Jeremi ki poko gen kouran pou nou konstwi rezo elektrik nan depatman Grandans. Mwen pa vle o 7 fevriye 2022 lè m pwale gen yon komin nan depatman Grandans ki pa gen kouran. Tout komin yo, depi m pran Dichiti ke m sot deklare komin maten an, jiska Lèziwa, se pou yo tout yo gen rezo elektrik, yo gen kouran nòmalman. Paske se moun nou ye. Ke n rete Pestel, se moun nou ye menm jan a moun k ap viv Jeremi. Ke n rete Bomon, se moun nou ye menm jan a moun k ap viv Pòtoprens. Ke n rete Ansdeno, se moun nou ye menm jan avèk moun k ap viv Okap. Pa gen kesyon de moun ki plis pase moun, paske lè nou ban mwen pouvwa, nou ban mwen pouvwa, m vin sèvi nou, e se sa m vin fè. M pare pou m goumen ak nenpòt ki moun. Kèlkeswa moun ki deside goumen avè m, nan non pèp la, m ap goumen avè w paske pèp pa janm pèdi batay. E se pou yo. Se pou yo. Menm jan batay ke n ap mennen nan afè kouran an, m ap di nou sa, se pa yon batay piti l ye. Se tankou se yon gè ke n ap mennen nan zafè kouran an. Paske gon gwo adaj fransè ki di w, les mauvaises habitudes ont la vie dure. Lè yon nèg t ap touche 12 milyon dola, epi jodi a, yon ti piti vini, yon ti piti pèp la chwazi, wi, plak! Pèp la mete l nan chita sou bagay la, sou chèz la. Epi ti piti sa a di, mesye, nou konn sa k pase? Apati de jodi a, 12 la p ap ka konsa ankò, papa. Epi sa w tande a, batay pete. Batay pete, nèg yo soti, gon jou m leve, nèg yo soti. Pou m sot lakay mwen, pou m al nan palè, m janbe 27 barikad. Peyi a tou limen! 12 milyon an wi. Peyi a tou wouj. Gon lè m vin di, m di madanm mwen, èske se de mwen nèg yo ap pale konsa? M di o, poukisa se de mwen y ap pale a? Pou jan mwen menm m ap goumen pou m wè si m a met kouran nan peyi a. Epi se de mwen pou m wè pou moun ap pale konsa. Sa k pase? 12 milyon dola tèlman pwisan, 12 milyon dola sa gade, se yon 12 milyon gon bann moun li fè avèg nan peyi a wi. Gon bann moun ki pèdi 2 je nan tèt yo ak 12 milyon an wi. Gon moman m rive, gon seri de moun ou te konn ki se de moun ki moun, epi w gade w wè yo pa moun non. 12 milyon an wi. 12 milyon sa gade, 12 milyon sa pase plizyè kote. Sa vle di se pou m di nou ke jodi a batay sa ke m deside mennen an, se pa yon batay, se pa yon batay ke m deside mennen pou tèt mwen. Mwen konnen nan vil Jeremi gen de kote k poko gen rezo. Pa egzanp, mwen wè moun Karakoli, n ap mande kouran tou, n ap mande wout. Kouran ak wout pou Divèje, mwen wè nou mèt desann pankad yo. Nou mèt desann yo, men pa bliye se nou m vin sèvi. Se bagay la pa t ka fèt yon sèl kou. Fò m te vini m mete santral la, epi answit, konnya, direktè depatmantal elektrisite Dayiti a, la pral mache pou l al gade, pou l wè kote k pa gen rezo yo. Dayè misye sot di m sa apremidi a nan santral la. Misye di m santral la twò gwo pou vil Jeremi. Ke santral la bezwen plis moun ki sou li pou l kapab bese tansyon santral la. Paske santral la tèlman sovaj, Jeremi pa ase pou li, li twò gwo. Se pou sa nou wè m pran desizyon pou m konekte. Bon, men kounye a moun Mafran mande Mafran tou. Sa vle di sa. Se gade pou n gade, se etid ki pou fèt, paske fò m di nou etid Mafran fèt apa. Etid Mafran fèt apa pou nou enstale rezo elektrik Mafran. Men anfèt, etid la pa t fèt pou nou te konekte Mafran ak Jeremi. Etid Mafran fèt apa pou l gen yon rezo ibrid ki mache ak solèy, avèk dizèl menm jan avèk isit la. Men anfèt, lè m ap pale de poto k pral distribiye yo, nou wè poto gentan rive Koray, poto gentan rive Bonbon, poto gen pou rive Mafran. Sou pe, nan mwens ke 2 mwa, mwen si ke Mafran gen pou resevwa poto pa l. Se si. Se si. Se pou m di nou, se pou m di nou, kouran, se tout moun k ap jwenn. Pa gen moun ki p ap jwenn kouran nan Grandans. M vle nou konn sa. M vle nou chak ki la, ki devan m nan nou konnen ke nou tout ap jwenn kouran. E sa m vle pwofite pou m di frè m ak sè m ki nan opozisyon politik nan peyi a, e patikilyèman sa yo ki nan opozisyon nan Grandans, mwen vle di yo jodi a, lè kouran an limen la, li pa limen kay moun ki pou Jovenel sèlman non. Li limen kay lakay ou tou, l ap klere lakay ou. Ou menm ki nan opozisyon ou gen bon kouran lakay ou la. Ou byen kontan. Ou byen kontan kouran lakay ou. Enben sa vle di jodi a, si w pa ta kontan tou, pa anbake non. Vin jwenn mwen pou nou kontinye mete kouran nan Grandans ansanm. Paske peyi a, pèp sa ki devan m nan la, li bouke avèk yingang sa. Li bouke avèk goumen sa. Batay nou yonn ap goumen ak lòt. Pou ki rezon n ap batay? Sa vle di, Èske pou ou kont Jovenel Moïse ka yon pwojè de sosyete? Èske aba Jovenel ka yon pwogram politik? Li pa ka yon pwogram politik. Jodi a pwogram politik la, se pou mwen menm mwen di kouran an, ou menm vin di m yon lòt bagay, vini ansanm pou n wè, ou menm ki nan lopozisyon, kisa n ap gen n ap ka fè pou peyi a. Ann chita ansanm, si nou rive, nou se yon peyi endepandan jodi a, se paske gon moman k te rive, zansèt nou yo te deside met tèt yo ansanm. E yo te sele l a Lakayè le 18 me 1803. Yo t al goumen avèk la plus grande armée du monde le 18 novanm 1803 a Vètyè e yo ban nou endepandans. Jodi a m pa ka konprann sa n pa ka fè la. Poukisa moun ki nan opozisyon ak moun ki nan pouvwa, nou pa ka met tèt nou ansanm pou n retire peyi a nan sa l ye? Poukisa mwen menm mwen monte prezidan, m pran desizyon m achte 160 milyon dola ekipman. Nou wè traktè yo, nou wè y ap travay sou wout yo, nou wè izin ki vini la a k ap enstale Wozo a. Men poukisa nan 160 milyon dola ekipman sa m achte, olye w vin chita avè m pou di monchè ann ogmante l pou n mete yon 40 milyon, ou boule pou 7 milyon dola ladan l? Poukisa wout Kafou Jòf m ap asfalte pou ale nan Pòdepè ak Ansafolè, on machin ki koute 500 mil dola, ki la, nou wè machin k ap mete lwil sou wout Jeremi an? Enben machin sa a, pou on rezon ou pou on lòt, gen on towo k leve k di, monchè nou konn sa k pase, pou n anpeche misye fè wout la, ann boule machin nan. Nèg yo boule l. Lè w boule l, se mwen w fè mal? Se pa mwen w fè mal. Sa vle di lè w deside fè politik, epi se nan politik kraze brize a w ye, pa gen okenn kote ke peyi a ka ale konsa. An nou met ansanm pou n konstwi peyi a. Opozisyon Jeremi an, mwen menm lè m te monte prezidan la a, m te gen espwa, rèv pa m, moun Jeremi nou konnen l deja. Rèv pa m se pou m te konstwi wout Kafou Zaboka rive Pestèl, Kafou Lafyèv rive Koray, Koray rive Kafou Chal, pou m te konstwi wout Jeremi rive Lèziwa, pou m te konstwi wout Lèziwa rive Tibiwon an pasan pa Mòn Tavèno, pou m te konstwi wout Jeremi rive Abriko, pou m te konstwi wout Abriko ale Dam Mari. Se te rèv mwen sa. Se rèv mwen. Men, dezan, nèg yo lòk peyi a. M sonje gon manifestasyon k ap fèt. Gon moun ki rele m Jeremi ki di m, monchè prezidan, m wè gon bèl aksyon k sot pase Jeremi la. M di sa l ye? Nou sonje ke tout ri nan Jeremi asfalte pandan peyi lòk, pa vre? Enben, moun Jeremi, aswè a, m ap felisite nou e konplimante nou. Gon nèg ki te vin ak kawotchou pou l vin boule, gon, yo di moun, on nèg ki pa menm nan politik non, li di yo, li di misye, leve kawotchou yo. Li fè misye leve kawotchou yo, pran yo, retire yo sou asfalt la. Se te yon bèl jès kanmenm ki te fèt. E m pwofite, m ap di nou, bat yon gwo, gwo bravo pou tèt nou, paske se yon gwo bagay ke nou te fè a. Se yon gwo bagay nou te fè a, paske pa bliye, nou wè kote nou rete a, kote nou ye byen lwen, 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 lwen. Gade kòman peyi a fèt, men ni. Anlè a, se Nòdwès, anba a, se Sidwès, sa vle di Grandans. Kote nou ye a la a, moun p ap janm sonje nou. Lè nou yon prezidan vini, li. Konstitisyon. Lè senkantyèm lejislati a, mwen te ba yo posibilite, mwen te mande yo dayè pou yo fè amandman nan konstitisyon an. Yo fè dezan edmi, amandman pa fèt, pa vre? Mwen pran desizyon nan dènye trimès 2020 an, mwen mete yon komite endepandan sou pye ki fè yon tèks pou n ka chanje konstitisyon an. Sonje, chanjman konstitisyon sa a, se pa pou prezidan Jovenel li ye. Chanjman konstitisyon an se pou nou. Pa okipe moun k ap vin ban nou kalite pawòl. Chanjman konstitisyon an se nou k pral benefisye de li. Paske, cette histoire de lè w voye yon bidjè nan palman an, epi w tande yon gwoup nèg pran l, l al kay yon gwo towo avèk li, tout sa w te mete nan bidjè a pou pèp la, lè bidjè a vin jwenn ou pou w siyen l, yo chanje tout. Ou monte prezidan, ou pa ka nome yon minis, ou pa ka nome premye minis, ou pa ka nome yon direktè jeneral. Kèlkeswa sa ou pral nome, se pou al nan negosye. Li pa ka konsa. Si m fin fè kanpay, ou ban m yon pouvwa, pouvwa a se pou ou l te ye, ou transfere m ni pou m al egzèse l pou ou. Men m pa ka lè m ou fin transfere m ni, jodi a, m oblije gen yon lòt negosyasyon m al fè ankò pou m egzèse pouvwa a. E se pou sa fò konstitisyon sa a, fò l chanje. Dyaspora, dyaspora, se moun sa yo ki gen plis konesans ak plis mwayen nan peyi a. Epi sa k pase, konstitisyon an mete dyaspora a deyò. Konstitisyon 87 sa a mete dyaspora a deyò. Se pou m di nou ke nouvèl konstitisyon n ap pale a, dyaspora a pral rejwenn plas li pou dyaspora a ka vin envesti, pou dyaspora a ka vini travay, pou l ka vin poze kandida, pou l ka vin minis, pou l ka vin prezidan, pou l ka vin sa l vle nan peyi a. Menm jan tou pou l ka, pou dyaspora ka gen bank tou, pou dyaspora ka gen gwo biznis tou isit. Se pou sa m vin di nou ke zafè konstitisyon an, se zafè nou tout li ye. M konprann nou medam mwen yo, m konprann nou moun Jeremi, mwen konnen sa, mwen konnen ke nou ta renmen pou n fè yon dyalòg ki dire anpil tan. Men konnen l, mwen te vin jwenn nou aswè a, se di m te vin di nou, apati de aswè 27 fevriye 2021 an, mwen lanse santral SAAK la, mwen vle ke moun k ap viv nan zòn nan tande bri a 24 è sou 24 pou mwen. Lè gon pàn, lè gon pàn, santral la p ap mache, se pou direktè santral la al nan radyo pou l eksplike nou menm, paske se nou ki mèt santral la, se nou ki mèt pouvwa. Se pou l di poukisa. Paske li pa kab rete l pa mache, epi pou pèsonn pa konnen. Mwen menm mwen vin di nou aswè 27 fevriye 2021 an, santral elektrik Jeremi an, se pou l mache 24 sou 24 jiskaske nou pran desizyon pou nou mete yon lòt santral, paske rèv pa nou, fò m di l, se kite yon pwogram, yon pwogram konplè pou elektrifikasyon peyi a, yon pwogram ki pral gen entèkoneksyon tout depatman yo, menm jan nou kòmanse fè l nan Pòtoprens, kote nou pran desizyon pou n entèkonekte soti Bwa Nèf, sa vle di nan zòn Dekamewon pou rive Leyogàn. N ap travay tou nan pwogram nou pral kite a, pou s on pwogram 2020 ki pral rive jiskan 2030, ki kap pèmèt tout peyi a nou ka entèkonekte l ansanm. Sa vle di pou lè santral Jeremi an gon pwoblèm, gon lòt santral yon lòt kote ki ka bakòp santral Jeremi an. Sa vle di pou Jeremi pa oblije nan fè nwa. Sa vle di sa a, se sa yo rele yon rezo wot tansyon. N ap travay pou n entèkonekte tout depatman peyi a, menm jan 150 milyon dola nou te prete nan men Taywann nan, nou pran 130 milyon ladan l, nou entèkonekte soti Bwa Nèf nan zòn Dekamewon pou rive Leyogàn. Men nou vle pou nou fè tout rès peyi a, n ap bezwen anviwon 300 milyon dola anplis pou lè sa a, si gon santral ki Okay, santral Jeremi an pàn, 100 moun Jeremi pa oblije nan blakawout, santral Okay la bakòp santral Jeremi an. Men pou sa fèt, fò rezo nasyonal la konstwi. Sa, nan plan nou pral kite a, li ladann, ki pou pèmèt pwochen prezidan an pou l pa kanpe, pou l kontinye travay, pou n eksplwate enèji renouvlab nou gen nan peyi a tou. Paske pa bliye, Ayiti pa fè dizèl. Men Ayiti gen van, Ayiti gen solèy, Ayiti gen dlo, Ayiti pwodui fatra. Sa vle di, nou ka pwodui kouran ak byomas, nou ka pwodui kouran avèk idwoelektrik, nou ka pwodui kouran avèk solè e nou ka pwodui kouran apati de ewolyèn. Dyaspora a ka vin envesti, pou dyaspora a ka vini travay, pou l ka vin poze kandida, pou l ka vin minis, pou l ka vin prezidan, pou l ka vin sa l vle nan peyi a. Menm jan tou pou dyaspora ka gen bank tou, pou dyaspora ka gen gwo biznis tou isit. Se pou sa m vin di nou ke zafè konstitisyon an.